Refleksyon avèk Carole Demesmin live nan studio la. N ap di Carole bonjou, kòman w ye? Mwen di, anfen, tout moun k abitye ap tande vwa Eko, yon gwo bonjou. Solèy lan trè klere deyò an, men li gen kanmenm yon ti fredi ladan l ki fè nou santi nou pa lakay. Men menm si nou pa lakay, mwen di nou andan lakay nou, nou pèmèt radyo sa a rantre jodi an, e ak tout ekip radyo an, nou di nou yon kokennchenn bonjou. Se yon plezi pou mwen andan radyo an chè e an nòs nan depatman an. Donk, mwen anba tonèl lan. Donk, mwen di tout moun bonjou e nou pral fè yon ti koze kanmenm, kòm dabitid. Men pandan n ap fè ti koze an, gen anpil nouvote nou pral fè, n ap pwofite gen premye eksklizivite radyo an e premye radyo ki pral jwe dènye Wawa ki sòti. Bon, anpil moun tande pale de Wawa, nou wè l nan mizik rasin, men nou pral dekouvri yon konpozitè, yon ekriven kanmenm, paske lè yon moun kapab met lide l ansanm pou l fè w antre nan lide pa l, pou l pataje lide l avè w, pou w arive konprann li nan lang li ekri an, fò ke ou ba li yon kredi pou sa. Nan peyi nou, nou pa bay moun valè, men nou panse Wawa se yon tip, yon kiltirèl vrèman ki fè anpil efò. Li ta do milyonè si l te fèt nan yon lòt peyi. Men, se nan Ayiti, ce qui veut dire li pa yon milyonè. Sa pa anpeche l kontinye travay nan sans kiltirèl peyi li, kote li montre w opinyon l, kouman l wè peyi l, kouman li wè pèp li. E nou pral fè w tande youn nan premye konpozisyon sa a, e n a fè yon ti koze paske n ap chape sou lè ki papa nou. Fanmi Ginen an yo sanble o. Se te nou menm sèl o ki te pote chay la. Lafanmi yo sanble. Nou pa t gen zanmi ki te ede n goumen pou drapo sa. Nou pa t gen zanmi ki te ede n pote chay drapo sa. Se pou sanba yo chante bèl istwa sa. Pou drapo sa, anpil san te koule. Grann gitann o, mètrès kay la. Kòmè gitann o, adye, manbo kay la. Nou prale nan lagè. Fòk nou gen drapo, nou prale nan batay. Fòk nou gen drapo, w a prete m zandwiyèt ou souple. Pou m kole koulè mawon yo ake san mele. Men kole drapo a pou n ale, zengwiyèt gitann nan mistiko. Men kole drapo a pou n ale, zengwiyèt gitann nan Toudogwe. Men kole drapo a pou n ale. Depi anba Lenbe pou rive nan Vètyè. Yo wè yon drapo ble wouj k ape flote. Depi lakou Plenbe pou rive devan Gantye o. Yo wè yon drapo ble wouj k ap monte alaso. Drapo Desalin ake Petyon an move. Drapo Desalin ake Petyon an mistiko k ape monte alaso. Sa kole drapo a, sa kole drapo a. Men kole drapo a pou n ale. Ann kole drapo a, ann kole drapo a. Ann kole drapo a. Ann kole drapo a. Kole drapo a. Ann kole drapo a. Kole drapo. Vwala, nou t ap tande Wawa, 8 milyon pitit divize pou yon sèl manman, pou n pa kite l mouri, an nou rekonsilye. Wawa, se pawòl Wawa. Nan CD sa a ki fèk soti, genyen patisipasyon Rousseau Telfort, Philippe Pierre, Sergo Decius, ki fè yon travay ekstraòdinè nan tanbou a, Alexandre Machasaski, Machaski. Machaski, Raoul Rodriguez, William Barbiz, et voilà, avec ingénieur de son Karabela Studio, ebyen, ki fè yon travay ekstraòdinè, e nou jwenn patisipasyon tou Carole Demesmin nan CD sa a ke United Haitian Artists li menm mete deyò. Bèl travay. Genyen lòt CD tou, bon, se yon CD de Max Piquion, Louange à Toi, ke toujou United Haitian Artists li menm li kreye. Gen CD sa a, genyen yon afè de 15 an mizik sou li. Genyen Mesaj, un message de Robinson Auguste. E li menm ki mete CD sa te United Haitian Artists mete deyò tou, gen yon afè de 13 mizik. Kidonk, gen anpil travay k ap fèt, Carole. Vwala. Ou nan studio a, but nou pral pale de drapo a tou, paske mwa d'oktòb, la mort de Dessalines, e genyen plizyè gwo dat, gwo jou nan mwa d'oktòb la, la mort de Dessalines, epi fèt drapo a, ke nou twouve ke pa genyen moun ki pale ki pale, ki pale de li menm. E souvan esansyèl. Wi, esansyèl yo. Pa egzanp, nou konnen ke le 17 oktòb se yon dat enpòtan. Se yon dat relijyez, li ta dwe ye pou pèp ayisyen, paske se yon dat kote ke yon ekip nèg ki te fè tout yon revolisyon pral antre nan yon dezinyon. Se tankou yon fanmi, yon manman ki gen yon pakèt pitit, pitit li anndan lakay li, epi yon bon jou, gen de timoun ki pran goumen, epi nan goumen an, goumen an, yo pran kout kouto, youn ansasinen yon lòt. Donk, manman sa a rete avèk chagren sa a, manman sa a rete avèk dlo sa a nan zye l, manman sa a rete avèk lapenn sa a. E manman pa mouri, manman kontinye ap viv kote lapenn sa a poko ka geri. Lapenn nan pase de jenerasyon an jenerasyon. Donk, n a pral, malgre ke nou pa t ka rete dat a dat, paske se lè samdi nou toujou gen chans sou radyo an, men nou menm, kòm nou di, nou vle pale, nou vle fè edikasyon, nou vle fè refleksyon, e nou nan baz refleksyon an, jan ke nou di Sony, paske jan ou eksplike, 17 oktòb lan, nou komèt yon zak ke se gran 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 papa nou, Men nou gon gwoup de moun andan peyi an ki alye d'une certaine façon à on lòt a nou menm ki jenerasyon yo, ki te ansasinen ki moun, moun ki te kanpe, ki te genyen batistè libète nou. Moun ki te posede an zantray libète peyi an, lè yo pran Toussaint Louverture, paske nou te pale de Toussaint, lè yo pran Toussaint Louverture, y ale Fort-de-Joux avèk Toussaint Louverture, yo mete l nan batiman, y ale avèk pitit li, madanm ni, tout fanmi n, yo pati avè l. Toussaint te aksepte l, paske Toussaint te deja konn ki travay ke l te pare, e si Toussaint te eseye ap fè fòs avèk blan yo pou yo pa t pran n, se te tout travay sa a ki ta pral kraze. Ce que, jounen jodi an, si nou ta va konpare le Toussaint Louverture, hier, un Haïtien, ke nou ta konpare l a Ayisyen jodi ke nou ye jodi an, ebyen travay lan t ap kraze paske tout Ayisyen vle pou yo pot laglwa toutan. Se pa toutan pou pot laglwa. Lè yon travay fin fèt konsa, Toussaint te konnen sa l kite dèyè. Tan pou yo pran rès moun ke yo pa t konnen yo, yo menm yo te lan tan dekouvri l sou travay lan. Li prefere ale a lamò pou l kite travay lan mi pou travay lan fèt kanmenm. Bon, se sa k fè Toussaint Louverture, Toussaint Louverture jounen jodi a, lemond, menm lè genyen mechanste tou nan sa y ap di, but yo ba l yon ti glwa kanmenm, paske sa w di la esplike egzakteman ke ou jwenn Toussaint Louverture kèlkeswa kote a, ou wè y ap pale de Toussaint Louverture, men kanmenm se sa, se travay sa a Toussaint, paske jiskaprezan yo pa ka konprann li pou Ayisyen, paske lè nou gade, paske majorite nan nou menm, m toujou di li, ke nan venteyinyèm syèk sa a, anpil nan nou menm ap viv tankou bèt. Rezon paske nou toujou pote, nou bezwen pote glwa. Rezon paske nou pa respekte lòt la, nou pa respekte travay l ap fè, e sa k anvan nou an, nou toujou gon, nou toujou gon plent n ap pote, nou toujou gen yon vanjans ke nou vle fè, nou toujou gen yon bagay nou pa respekte. Yon fwa ke nou pa dakò avèk Carole, ebyen, tout travay la, nou elimine l. So, Toussaint nan travay sa a, se diferans sa a ki genyen, tankou jan w di la, rezon, e nou dakò avèk ou, rezon ki genyen, e Toussaint Louverture, yon Ayisyen, nan epòk pa l la, avèk jounen jodi a, e nou kapab di kounye a la, si w t ap chwazi, w ap di Toussaint Louverture pa Ayisyen, e pa rapò de jan Lavèti ou menm t ap kòmanse. Wi, paske, si w gade n ap viv nan yon epòk jodi a, epòk jodi a, nou kapab di se règleman Toussaint an ki pase. Règleman Toussaint, se ke Toussaint di w aprè la libète, se ke tout imen, se ke Toussaint te deja pa kategorize moun ke ou blan, ou lajan, li kategorize w kòm yon imen. Ce qui veut dire tout moun sipoze gen menm respè nan peyi an, sipoze ap travay, sipoze gen menm bagay, du moment l gen fòs pou l travay, li travay sa l gen an se pa l, du moment w respekte lalwa. Donk Toussaint te deja antre nan règleman lalwa, nan règleman sa ke jounen jodi an tout moun ap pale anvan ti krik ti krak yo di mo an demokrasi, se ke Toussaint te deja li menm yon demokrat pa li menm. Bon, èske se jan ke l te edike an, li pa t konnen lesklavaj tou menm jan ak Desalin? Fò nou gade de aspè, de gran jenero sa yo ke nou te gen nan peyi an, Desalin, Toussaint. Donk, ou jwenn peyi an vin divize an de. Gen les Louverturiens, gen les Dessaliniens. Jis jounen jodi n ap pale an, gen de moun ki nan konsepsyon Desalin, ki pa nan padone a pèsonn. Se swa se sa ou se pa sa. Ou jwenn lòt ekip lan ki Louverturien, kote yo menm, yo di w yo antre nan negosyasyon, fleksibilite e respè pou respekte lalwa e tout bagay mache. La tou, sa va mande yon lòt deba, paske nan, si n ap pale de Louverturien yo, men kanmenm gen anpil ipokrizi tou ladan. Yo montre w devan avèk plim e mikwo nan bouch yo, epi y ap pale yon bagay, epi dèyè mikwo a, yo pa kapab, yo pa ka kenbe l. Li pa kenbe. Li pa kenbe paske gen yon pwoblèm edikasyon. Edikasyon an vin koupe an travay lan, paske nan edikasyon lekòl lan, s on sèl edikasyon kote edikasyon lekòl lan deja kontwole ak yon prejije. Alon bèl tèm sa Carole vini la, paske se m pa t, ou konnen, bravo, paske m pa t, li pa t la ditou. Li pa t la, li pa t la ditou. Sa vle di, kidonk, de 1804 a jounen jodi a ke n ap pale la, kanmenm nou rete Desalinyen, kote ke koupe tèt, boule kay, epi anyen ankò, ou fè m, epi m ap veye w pou m tiye w, ou fè konplo, etsetera, etsetera. Sa ankò, sa ankò gen yon lòt gran an rektifikasyon. Nou kapab kontinye li paske n ap rete sou lanmò li, men semèn pwochèn, n ap pral antre nan qui était vraiment Jean-Jacques Dessalines. Jean-Jacques Dessalines te gen bèl vèti li ke yo pa janm montre. Tout moun wè Jean-Jacques nan boule tèt, boule, kase, brile kay, koupe tèt, boule kay. Sa se tèm sa yo montre w pou yo montre w. Alò gen ekip Louverturien an tou pou nou pa bliye, ki yon ekip nèg, se yo ki k ap ekri istwa. Paske se pati ki konn li a ekri an. Tu comprends? Donk lè yo ekri istwa, se ekip Louverturien an, yo ekri l lavantaj Louverturien yo. Yo pa vini ak detay Dessalines yo. Dessalines genyen de diskou ke l te fè, ke nou ka pale de diskou sa yo, pou n al gade lòt bèl pawòl tou Dessalines te di, ke yo pa mete an evidans. Bay pozitif. Li pa nan avantaj yo. Exactly. Bay pozitif Dessalines te di tou, se li pou nou te mete an evidans. Se pa bagay pandan l sou moman kolè li, paske se lagè l t ap fè. Lè yon nèg sou lagè ou sou kòlè, ou pa ka ap jwe tou ak moun k ap vin ak flèch pou l lage nan lestomak ou an. Se vle di fò w sevè avèk li. Nou ka gade eleksyon jounen jodi an, kòman n ap gade, youn ap voye monte sou lòt, men gen de moman nèg yo oblije ap asoupli yo, antre nan dousè bagay yo, y ap eseye reyini pèp ameriken an, kote y ap di w nou pa ka dezini paske nou se yon sèl pèp ameriken. M panse nou menm Ayiti, se etap sa a nou pa janm arive fè l. Nou rete toujou nan de ekip foutbòl k ap jwe foutbòl, fò youn bay gòl. E nan bay gòl, nou lantan mouri epi pitit nou rete avèk vye mannyè an, epi l ap viv li pou l pase bay pitit li. M panse ke nou rive nan yon lòt dimansyon nan lavi an pou nou gade istwa nou, e se sa k fè m toujou di, si w konn kote w soti, ou ka konprann istwa w, ou ka vin yon lòt moun. Paske ou ka korije tèt ou apati de jan w konn istwa w, jan w wè li. E 17 oktòb lan, nou jwenn li pa plizyè, kòmsi ekriven, pa plizyè istoryen, kote ke y ap defini ki è Desalin. Nan diferan liv distwa, nou jwenn sur la France ke Fransè yo te defini ke misye te soti an Ginen. Donk, li ne an Ginen. Lè yo di ke li ne an Ginen, yo di w li te fèt dans l'Afrique de l'Ouest. Kòm li rantre nan peyi an, li te rantre nan Grande Rivière du Nord, ki te l'île de Saint-Domingue, ce qui veut dire se la ankò, pa bliye nou toujou pale sou afè Ayiti an, ki pa t rele Ayiti, lil lan se te vrèman l'île de Saint-Domingue. E se konsa ke nou jwenn li nan definisyon blan franse, se vle di nan papye, nan bibliothèque française ke nou jwenn li konsa. Li vrèman, depi l timoun, li rantre kòm yon ti esklav, kòm yon timoun esklav sou yon bitasyon kote yo pa t trete l byen, paske gen bitasyon ki te trete timoun kòm timoun, epi se lè w kòmanse gran, yo kòmanse mete makak nan dèyè w. Men, gen bitasyon tou ki trete timoun kòm se ti pitit esklav lan, si w vini twò pre zòn blan yo, gen dwa ba w kout pye, lage frèt kach nan do yon ti bebe. Bon, yo pa t gen pwoblèm nan domèn sa, paske yo te genyen kod nwa yo ki te pèmèt yo, ki te, kòmsi m ta di w, yon ti jan pwoteje yo pou fè jan de bagay konsa. Donk, ou pral jwenn misye grandi dan lesklavaj, kote li konnen tout bagay ke nou te pale de kod nwa, li konnen tout jan de abi ke yon esklav konnen sou yon bitasyon. E apati de la, nou pral vin jwenn lè Fransè pral antre nan detay ap eseye an reganye lil Sendomeng nan, paske ou vin jwenn Dominikani sou yon bò ap eseye pran tè sou kote Fransè yo te ye. Kote Fransè yo kounye an te vin ap itilize nèg nwa pou mennen lagè pou yo, pou lite pou yo. Donk, apati de la, ou pral vin jwenn kote y ap fòme, yo arive fòme de militè, y arive pran de esklav, mete yo an fòmasyon, e apati de fòmasyon sa a, kote se nan fòmasyon sa a ou pral jwenn nèg sa yo ki pral milite, se nèg sa yo ki pral goumen, se nèg sa yo ki pral vini kounye an de militè k ap pral goumen pou blan yo. Donk, yo p ap goumen pou tèt yo non, y ap goumen pou patwon yo. Donk, se konsa yon Desalin pral pran nesans. E yo di w Desalin se te yon tip tèlman ekstraòdinè, tèlman yon nèg ki gen anpil talan lakay li, paske yo di w lè Desalin kòmanse vrèman chita avèk Tousen, se premye nèg ki vin antre l nan yon ekip militè, se te Toussaint Louverture. Tousen wè konesans misye, sansiblite misye, riz misye avèk blan yo. Paske pandan misye esklav, misye tèlman te soufri anpil nan lesklavaj, li te vin yon nèg rize. Li te oblije teknik kijan pou li travay avèk mèt li yo. E se apati de la Tousen dekouvri Desalin. Li rantre l nan ekip militè ke l te genyen e li vin aprann misye metye militè a. Aprann li kouman pou l kenbe zam, aprann misye kouman pou l deplase sou cheval, kouman ke lè l sou cheval, paske lontan se pa t de gwo zam kankou zam kounye an. Li di lè w fin tire yon grenn katouch, fò w pran tan pou mete yon lòt katouch. Donk lè konsa moun nan nan tan deplase a cheval nan zigzag. E Tousen te aprann Desalin fè sa, men kòm Tousen se te yon moun tou ke nou te konnen, se ak cheval li te travay sou bitasyon kote l te ye. Donk, li te konn cheval byen. Li te konn kijan pou l manye cheval, jan pou yo mache. Paske pa bliye, cheval sa yo te konn soti dan le, an Ewòp pou antre isit, pou ke kolon yo jwenn de bagay, paske pa t gen machin, se kawòs, se cheval, e gran wout lan mòn sa yo, se cheval ki te konn fè yo, pa t kawòs. Se di kawòs yo te fèt sèlman pou mezi moun lavil avèk medam yo nan plenn. Men se de bon cheval avèk nanm, pa cheval Ayiti jodi an non. Cheval ki gen dèyè. Ou konprann? E pa cheval kote lè w gade ou wè zo yo, tout zo yo ap parèt. E di se te. Ki pa gen zèb ankò. E pa gen zèb nan peyi an ankò. Ce qui veut dire, se te de cheval a nanm. Donk, misye, se sa li te fè, donk li te konnen, donk li te aprann Desalin kouman pou li deplase a cheval. Kouman pou li, kòmsi m ta di w, itilize cheval lan tou, pa sèlman kòm on bèt de deplasman pou li deplase, men an menm tan kòm on bèt ki nan lagè an, ki fè pati lagè an, ki pou ede l de fè deplasman an, paske si cheval lan sot tonbe, li tou, li tou li tonbe. E se konsa nou te vin genyen on Desalin des plus extraordinaires, tout istoryen, ke fransè, ke ayisyen, nan liv, nan plizyè liv, lè yo pale de Desalin, yo pale li vrèman kòm un homme extraordinaire. E l'histoire raconte, aprè pwoblèm ni nan, li te gen, li te frape lè Kay sevèman, kote li te fè yon masak terib Okay, te gen yon pakèt moun ki te di, mwen menm, m fin libere, m pa wè pou kisa kounye an pou m ap vin travay di pou nèg nwè. Mwen menm, m panse m travay, gade konbyen mak mwen gen sou do m, m p ap travay ankò. Donk, ou vin jwenn gen anpil nwa ki te kòmanse ap revòlte, yo panse yo fè liberasyon, liberasyon pa vle di pou yo travay ankò. Se di, yo fè bagay yo jan yo vle. E Desalin te yon nèg trè sevè nan domèn sa a. E se konsa ke, bon, misye pa t nan plezantri. Lè, pa egzanp, ke gen yon seri bagay ki pou fèt, gen de taks ki pou peye, e se danre ki pou peye taks yo, ou pa peye taks ou, misye trè sevè avèk pwòp frè l. Donk, ou vin jwenn, gen anpil moun ki kòmanse vin monte kont li. Men fò n di w, aprè liberasyon an, aprè nou fin fè 1804 lan, se tout mesye milat yo ki te avèk nèg nwè yo, ki te fè endepandans sa a, ki kanpe, ki bay Desalin tou pouvwa a. Se ki vle di, tou pouvwa lan, yo ba li l chèf avi de lil, e pandan li chèf avi an, de bout tè ke nou te rele, nou rele Ayiti jodi an, yo ba l tou pouvwa de desizyon, se ki vle di Desalin s on nèg ki tèlman te pwenti nan epòk endepandans lan e li vin yon reyisit, donk tout bagay te vin yon reyisit pou li, tout nèg te respekte opinyon n, tout nèg te respekte desizyon n. E se a pati de la ou vin jwenn ke pral vin genyen yon divizyon ant tout nèg sa yo ki te ba l tou pouvwa, ki vin santi yo yon ti jan mele avèk mesye sa ki vin an menm tan pou yo, dans le mot plus simple ke nou ka dekri, yon diktatè, paske li te vin diktatoryal sou jan ke l te vle peyi an mache, pou moun travay nan peyi an, se ki vrèman te enpòtan, paske nou ka wè lakin ke nou vin genyen nan domèn gouvènemantal, nan domèn dirijan nou de des années plus tard. Ce qui veut dire, à partir de là, tout ekip mesye yo sou Pòtoprens vin mete tèt ansanm e yo di ke Desalin pa t pran bal. Desalin pa t pran, kòmsi m ta di w, ou pa t ka tire sou li. Ou tire sou li epi ou wè l disparèt. Alò, te gen yon seri bagay konsa yo te konn di de Desalin, men an menm tan, moun ki te nan rejiman Desalin, sa se la petite histoire, ki nan rejiman Desalin, di w tout jèn ti gason. Paske Desalin te tankou m ta di w sa w te rele Michael Jackson nan epòk Michael Jackson. Paske li te kenbe yon revolisyon nan men l epi l reyisi l. Donk, apati de la, tout fi te vle Desalin. Tout gason ta renmen abiye menm jan a Desalin. E tout moun ki te sanble Desalin, Desalin te peye w pou rantre nan rejiman l. Paske lè l nan lagè, ou wè yon pakèt Desalin, ou pa konn kilès ou pran vre. Donk yo toujou di w li disparèt. E apati de la, ou vin jwenn pi bèl lòt istwa ladan l, se ke Desalin te gen dèzòm de konfyans anvan l deplase zòm konfyans li yo deplase devan. E se konsa nou konnen. E se moun sa ou pral jwenn ki fè Pon Wouj. Wè. Se yo ki pral òganize Pon Wouj. Pon Wouj òganize apati de Petyon sou Pòtoprens, ki te jwenn yon konfyans Desalin, ke Desalin te genyen lavèy, ki di l konsa, monchè, pou jan bagay lan ye, ou pral devan, si pa egzanp ou wè bagay yo klè, m ap ba w yon mouchwa wouj, w ap flote mouchwa a konsa ban mwen, mwen menm m ap konnen pou m avanse. Paske depi nan granm maten, yo te deja nan mawonaj nan zòn nan, y ap tann rankont, reyinyon sa k ta pral fèt. Donk, kòm etan done yo toujou ap di Desalin konn disparèt tout bagay, donk nèg yo fè yon konplo, mesye, nou pral tiye misye, men se pa yon sèl moun k ap tiye l. Fò nou tout nan konplo an. Paske se sèl jan ke de ekip pa Desalin nan kounye an pa monte sou Pòtoprens vin asasinen depi se moun Pòtoprens. Donk kòm te gen anpil tèt de pon ki tèt de pon sa yo te gen ekip pa yo dèyè, se kankou m ta di w nou gen 10 moun nan yon ekip e chak 10 moun sa yo gen ekip moun pa yo tou ki dèyè yo. Donk lè yo fè yon konplo avèk tout lekip, tout moun patisipe, donk moun ki dèyè pa m, dèyè Carole Demesmin yo, moun pa m yo, m ap di bon, nou konnen se yon bagay ki fèt, mwen ladan l tou, donk ou menm fò w aksepte l. E answit swit. Lè misye rive vrèman, li wè mouchwa a vrèman parèt, donk li konnen ke wout te klè pou li. E se konsa misye avanse. Men pandan l ap avanse, gen yon bagay, yon erè k te fèt. Se sa k fè, nan tout istwa ke m kontwole, yo di w Charlotin Marcadieu di l, atansyon, jeneral, atansyon! Pa deplase, jeneral, atansyon! Men pandansetan, Desalin nan tan fè premye elan n. Kote l fè premye elan an, epi se lòt ekip ki te an mawonaj tou, byen bonè anvan yo tou, epi ki vin sèkle l. Donk, lè sèk lan fèt, li sou cheval lan, l ap vire, pa gen mwayen resòti pou l ta ale, ni pa gen mwayen pou yon lòt ranplasan ta pran plas li. E se konsa, lè yo fè fe, yo fè sou cheval lan dabò. E cheval lan vrèman tonbe. Lè cheval lan tonbe kounye an, ekip lan resantre, sèk lan ki te pi gran an vin ap fèmen sou li. E se apati de la, yo atake l. L ap tonbe. Men lè l tonbe an tou, li kriye, li kriye yon chan. E chan sa a, li di, Ayizan poungwe badè mi wazan ye, Sofi badè mande kote nou ye, M ape rele oungan yo kote oungan m yo ye, Ayizan poungwe badè mi wazan ye. Kote l fin fè chante sa a, epi se kout manchèt nèg yo dekape l. Ke nèg mistik ou pa, men se t on konplo monte, nèg yo dekape l. Epi nèg yo kite rès yo. Men, nan lakou Desalin, nou genyen yon moun ki te jwe yon wòl enpòtan. Se sa nou pral antre nan defile lafòl. Yo te rele l defile lafòl, se pa pase l te fou, se pase l te konn gon gede nan tèt li ki te toujou rete toutan, donk li te toujou gen gede an nan tèt li. Donk tout moun te trete l kòm yon moun fou. Men li te yon moun ki gen anpil revelasyon tou. Li te fè yon rèv kote l al jwenn Desalin, paske se te yon timoun lakou an. Donk gen moun ki menm di li te laplas yon lakou. Konn sa vle di laplas yon lakou? Se di li te yon fanm de konfyans Jean-Jacques Dessalines. Li di Jean-Jacques, li di mèt lan, m wè w ap sòti avèk cheval. Cheval Desalin te rele Kriminèl. M wè w ap sòti ak Kriminèl anwo. Kriminèl sot tonbe, epi ou tonbe, chwal lan tonbe sou ou. Men m pa wè w leve non, jeneral, m pa wè w leve. Epi mwen wè yon pakèt nyaj ki desann. Lè m ap kouri pou m pran w, lè m parèt, m wè se cheval lan m wè, m pa wè w. Rèv lan pa t bon pou Desalin. Li konnen rèv lan pa t bon pou li tou. Men, se te de moman kritik peyi an t ap pase lè sa a. E li pa rete sou rèv sa a pou l pa t fè deplasman an, li fè deplasman an kanmenm. Donk, se sa k fè, defile la fòl, se sèl moun fou, paske lè Desalin mouri, si w te manke site non Desalin, yo tiye w. Se vle di ou se yon patizan. Donk, yo te pè regwoupman patizan yo, pou patizan yo pa vin anvayi yo. Donk, lè misye mouri, se defile ki pran yon bout sak, k al ranmase tout dechè yo, tout moso kò, bout pye, bout ponyèt, trip, tèt misye. Yo ta menm di gen moun ki te pran tèt lan. Yo di ke yo pa t kite tèt lan, gen moun ki pran tèt misye, ki ale avèk tèt lan. Donk, pou te pwouve lòt gran jenero ki te chita ki menm ki pa t patisipe, pou pwouve se pa manti, kòm yo konn di l konn disparèt, men tèt misye, m pote l m montre w, misye pa vivan, pouvwa a lan men nou kounye a. E se konsa, defile ale al sou la, e te gon kote lan Pòtoprens, kote lè chèf yo pral pale, tout pèp vin kanpe pou tande sa k gen a di. E se la defile ale, defile lan chante li, a penn li, pote sak lan sou do l ak tout san k ap koule, gout pa gout, l ap sot sou Pon Wouj pou l ale sou laplas. E se konsa defile depoze l sou laplas. La petite histoire menm di, chen te kòmanse vin ap manje moso kò Desalin. Men istwa moun ki ban nou liberasyon an. Chen te kòmanse vin manje l. E se lè chen kòmanse vin manje l, bon, te gen de twa moun relijyez ki te trè respekte Jan Jak tou, ki vin fè demach, yo ta di nan liv se defile k al antere l. Men se pa vrè. Te gen yon dam, ki yon dam trè koni, trè respekte nan lavil, ki fè demach vrèman nan simetyè ki nan, kouman rele simetyè sa a, Sentàn nan, pou yo ta pran yon kote, fouye yon kote, paske m kwè l te gen tonm fanmi n la. E se konsa yo ta fouye kote, epi yo ranmase rès kò misye, dechè misye, e y al mete nan twou sa a, nan yon kote ki ta sipoze, yon kote bò, nan zòn Sentàn, ki Sentàn dojodwi an, e se la rès Desalin te depoze, e yo te vin make yon bagay sou tonm nan ki te make CJ Desalin mouri an, avèk dat li mouri an, le 17 oktòb 1806. Alò, pli ta, ou vin jwenn te gen, se Madam Ignac, voilà le nom, se Madam Ignac ki te fè sa, se quelques années plus tard, tu vois, nan Sentàn, li te fè vin mete CJ Dessalines mort à 48 ans. Donk, li te mouri à l'âge de 48 ans. Donk, sa, m kwè plak tonbal sa, dans les années 30, li te still egziste toujou. Bon, èske peyi nou janm bay valè pou ta vrèman al fè yon vrèman yon tonm pou rekonèt e mesye ekstraòdinè sa a ki desandan, nou se desandan ni, ki Jean-Jacques Dessalines nan, pou yo ta refè yon pyè tonbal, yon bagay, yon moniman. Donk, sa, nou kite li kanpe la, paske nou panse jenerasyon pa nou an, nou, fò nou rive yon moman nan refleksyon, kote m ta trè fyè m wè se nou menm nan refleksyon ki kanpe, ki fè yon pakèt Ayisyen reflechi pou y al remèt à César ce qui est à César. Réflexion, chak samdi maten, 10h, 12h30. Réflexion, yon emisyon edikasyon, sante, kiltirèl, nouvèl lokal ak entènasyonal. Réflexion sou mizikfm.com, an nou reflechi sou lavi lakay. Vouzan, zansèt yo te soufri anpil o, pou dechouke kolon isit o. Genlè n manje bliye tande. Kouzin o, Bwa Kayiman nou tout te la e. Pou tèt kole a te posib o. Genlè n manje bliye o. Pitit nèg Arada, nèg Nago, nèg Ibo, nou te kite Lafrik, men lanmen pye lan pye. Anba kal negriye, nou tout te anchene. Papa, manman te menmman, parèyman. Nan tèt grann Alouba, Séverine te danse. Nan tèt papa Boukman, lwa Barak te jouke. Anba kal negriye, nou tout se te griyo. Sa k pa te gen lwa, pa t gen chans rive. Nan travay nwit kon jou pou anrichi kolon, nou te deside pou n fè linite. Nan chimen libète, batay la t angaje, Bwa Kayiman 1804 te fèt o. Rive jounen jodi, si nou wè n ap soufri, vye pwoblèm konsepsyon, sosyete dechire, esans an libète pa ka ipoteke ake vyolans nan batay enterè. Fò n retounen nan sous pou nou redemare. Ann jete divizyon pou n replante lanmou. Yon lang zanmi pa di nou se yon bann bout. Ann bay Ayiti yon nouvèl sosyete. Kot jalouzi, lahèn va kaba pou jamè. Kote renmen va leve tout kote. Tout sanba ayisyen ap chante men nan men. Ayiti cheri, manman libète. Kouzen, gad sa nou fè, pitit griyo, gade krim nou fè. Nou bliye 1804 kijan l te fèt. Nou met manman n nan pikèt, n ap tire manchèt. Kouzen, gad sa nou fè, pitit griyo, gade krim nou fè. Nou bliye Bwa Kayiman, sa k te pase. Nou met manman n ozare, n ap tire nepe. Kouzen, ann bay lanmen. Kouzin o, ann bay lanmen. Kouzen o, ann bay lanmen. Pitit pa gen dwa met manman l nan prizon. Kouzen, ann bay lanmen. Kouzin o, atè, ann bay lanmen. Kouzen o, ann bay lanmen. Pitit pa gen dwa met manman l ozare. Kouzen, ann bay lanmen. Kouzin o, ann bay lanmen. Refleksyon. 1804, an 2008, an 204 an libète, swadizan, se sa yo di. 1806, an 2008, an 202 an depi Desalin, yo rache lamanchèt sou Pon Wouj. Plis de 8 milyon pitit divize, yon sèl manman pou yon, nou pap kite l mouri, se Ayiti, ann nou rekonsilye, se sa. Waw, yon bèl CD sa, hein. E chak grenn mizik yo pli bèl ke youn, se konsa ke nou ka di li. Jounen jodi a ke 17 oktòb, pa gen anyen ki fèt. Bon, nou konnen peyi a sou okipasyon, pa gen refleksyon, nou pa tande istoryen nou yo. Radyo, televizyon, nou pa tande travay ki fèt sou sa, yo jis pase sou li. E kanmenm, pa gen bouch pou pale, se yon desepsyon, se yon dekourajman, swetan ke nou pa dekouraje. Anpil nan nou menm ap bat lestomak nou pou nou di ke nou se premye pèp nwa Apre Lèzetazini an 1776, nou granmoun tèt nou, se nou ki manman libète. Nou renmen fè djòlè sa anpil. Poutan. Oh, nou fò, nou fò, nou fò ladan, nou fò ladan. Nou pale anpil. N ap pran woulib. N ap pran woulib. Poutan, Kawòl, nou bliye, nou bliye. Se refleksyon, se refleksyon sa m mande Ayisyen yo pou yo reflechi. Pou nou reflechi. Ou konnen nou jwenn anpil non, e lè refleksyon vini, m pa konn ki kote l sòti. Paske rezon, m gen de twa zanmi lè m ap pale avèk yo, rezonman yo tèt anba, rezonman yo pachiman, se pa fòt yo, nou konprann gen yon lavaj sèvo k ap fèt, e timoun yo tou yo vin yon viktim de sosyete a, e timoun sa yo k ap leve jounen jodi a, y ap vin pi mal ke nou menm, paske jenerasyon sa a nou pa kite anyen pou yo ke vanjans, la haine, ògèy, soudevlopman, pakèt pwoblèm, youn ap, ou konprann, radyo sa a, n ap fè li la, nou mete l nan sèvis piblik lan, m ap gade chaj ke ou pote la, sou do w pou vini pou ap sèvi yon pèp, sa k ap ranje konplo pou kraze sa a, ou pa gen dwa egziste, ou pa gen dwa pale, ou pa gen dwa ouvè zye, ou pa gen dwa ouvè zye pyès moun, ou pa gen dwa pale ansanm avèk moun. E n ap salye tout zanmi yo ki nan Konbit Nasyonal Vodouyizan Ayisyen yo ki ann Ayiti k ap tande nou tou, yo fè nou siy. Tout zanmi ki Kanada ki ap tande nou tou. N ap salye Pastè Jean Fils-Aimé ke n ap genyen byento emisyon an. N ap salye tout lòt zanmi ki ansanm avèk nou. N ap salye yo tout nèt, Jean Beauvoir, Max Beauvoir, yo tout etranje ki la e k ap tande emisyon an, yo tout, e Carole Demespin. Jodi a, se 18 oktòb. 17 oktòb, se lanmò de Dessalines. Sa fè egzakteman 202 zan depi misye mouri. Men refleksyon an trè pòv ann Ayiti. E jounen jodi a, nou genyen pou n pale de majistra a tou, ki pa nan peyi a jounen jodi a avèk lanmò de Dessalines ke nou twouve ki enpòtan. Poukisa? E kisa k pase? Non sèlman sa, ou gen de planifikasyon ki pa janm fèt. Yo rete, kankou m ta di w, de sekyèl kote tout moun vini jwenn bagay yo konsa, epi yo kite l konsa. Epi pa gen anyen k fèt. Pa gen anyen k fèt. Se ki ve di, nou rive nan de etap, lè nou gade, nou gade tout gouvèneman ki pase nan peyi Dayiti, se ke pwoblèm Ayiti an toujou rete entak. Li pa gen de gout ki ni diminye, an wout pa fèt, nou gen menm pwoblèm yo ki rete, ou konprann? Se ki vle di, se tout pwoblèm sa yo pou gade nan bagay sa a, pou montre w ke fò ke nou rive nan yon etap de refleksyon kote nou kanpe epi nou kòmanse gade kisa ki merite fèt, ki kote pou nou kòmanse. E lè n ap kòmanse li, kijan nou pral kòmanse l? Èske n ap kòmanse yon bagay epi nou fè gwo pale sou li epi l kanpe la, oubyen èske n ap kòmanse l pou l kontinye? Kote ke yon lòt ka pran relèv, paske se pa ou k pou fè tout travay lan pou kont ou, men ou kòmanse l, ou kite li a yon nivo pou yon lòt moun parèt sou chemen, pran l sou chemen, kontinye avèk li. Se konsa tout lòt peyi derape. E fò nou di Carole tou, gen anpil lòt zanmi k ap antre nan rezo a, paske de jou an jou n ap agrandi plis, paske gen plizyè lòt stasyon radyo ki nan lòt peyi ki rele nou pou yo kapab konekte ansanm avèk nou, pou yo pase jan de emisyon sa yo. Se sa. Pa egzanp, gon bagay kle. An 3 zan de sa, ou di mwen ke ou vle reyalize pwojè sa a. 3 zan de sa. Ou di m, a, Carole, lè m reyalize pwojè sa a, men sa m ta renmen, mwen ta renmen ouvri yon è pou la kilti. Ba m bliye sa. M ta renmen yon pwogram kiltirèl, e m ta renmen pwogram kiltirèl lan, yon bagay ki byen, byen santre, yon bagay k ap pale de la kilti, yon bagay k ap devlope an kilti. E m sonje sa m di w, mwen di w, m panse ke li trè bon, w ap travay sou rèv lan. Mwen menm, m ap gade de kote pa mwen pou m wè ki moun nan kiltirèl lan ki ta enterese pou travay sou li. Paske kilti an trè vas. Li gen anpil bagay a fè. Men ou pa lage. ou kenbe sa w te vle fè an jis ou rive nan pwen an. Ou pa lage tou, paske. Non, m pa t ap lage w. Paske lè w te di m ni an ya 3 zan, m wè w kenbe, ou kenbe la. Lè w pre rive, w di bagay yo ap mache wi Carole, m prèske bon. Men m pa konnen lè w di prèske, paske lè Ayisyen di w mwen prèske rive, ou gen dwa mache 3 zan ankò. Donk, m pa t konnen si vrèman ou te prèske bon, men m konnen se yon mo ki yon ti jan gen yon rekonfò paske w di m ou prèske bon. Donk, m konnen w t ap travay. Ou konnen ke sa ki enpòtan, n ap vini sou ou Richard, ou konnen sa ki enpòtan, e sa k fè m ap remèsye gran frè mwen Wilson Charles, e mesye li kanpe, lè l wè travay yo ap fèt, li di bon kòm se sa m wè w renmen. M ap fè w, m ap fè w kado l. Nou prale ansanm, an nou, an nou, an nou, an nou, an nou, an nou, nou, nou rete kanpe pou nou mete l kanpe. Ok. Ok? E fò nou di nan moman la, nou jwenn, n ap vin sou istwa, se pou nou pa rete avèk Desalin travay ke l fè an, paske l gen rapò avèk sa n ap fè a la. Paske m ap gade bout sak sak nan do Carole la la, ki pral fè pwomosyon, se pa kòb ki ladan li. Non. Ok? E CD ke w ap fè kado, United Haitian Artists, kòmsi k ap fè yon travay, se pa kòb ki gen ladan l, e nou menm tou, tout rezo lòt radyo k ap rele nou, se pa kòb ki genyen ladan li, kòb ap soti nan pòch nou. Pou nou peye bil sa ki gen la, pou nou peye tout bagay la, pou nou kòmanse ansanm avèk li. Men ou konnen ou jwenn de zanmi, yo di, a bon, nou panse se nou k pi bon, n ap kraze dis, n ap kraze dat. Gen anpil menas ki fèt. Bon, nou pa pran yo oserye. Mwen se chak jou menas fèt. Mwen m resevwa menas yo pa jou. Wè, menas vèbal, e menas tout kalite. E, bon, nou pa pè, nou kontinye travay lan, paske rezon, rezon gen yon bezwen pou li. Majorite a gen bezwen sa. Majorite a bezwen ki pa t konnen ki sa k pase Desalin, yo bezwen konnen. Majorite a bezwen lè yo pale la pou lòt zanmi sa a ki nan lòt bout, n ap salye Boston maten an, ki nan nò, nan sid, e k ap rele nou pou yo rele radyo a nan Miami, kèlkeswa kote yo ye a, nan Okap Ayisyen, n ap antre byento sou 87.5 pou nou pale ansanm avèk yo ann Ayiti, tout kote, tout kote k ap konekte nou, n ap di yo mèsi paske travay sa a li pa t konn abitye fèt avan. Non, se sa. Se ki vle di ou reyisi li, e sa ki enpòtan. Nou kòmanse reyisi li paske nou pa konnen si n ap kenbe sa. But kòm ou gen, avan ke nou antre avèk Carole, fò nou di ke, paske n ap kite Carole fin prezante Jean-Jacques Dessalines nan, paske se trè, trè, trè enpòtan e pou timoun nou yo konnen egzakteman sa k ap pase. E n ap pase avèk refleksyon oubyen se yon kesyon pou Carole? Non, on jis on ajoute kèlke bagay, paske gon bagay Carole di ki te trè enteresan, paske travay Tousen Desalin nan, anpil moun pa janm chita sou li vre, yo prefere kenbe yon pati pou yo wè kijan yo ka fè l, pou yo divize l. Men, pa bliye, anpil bagay Desalin te konnen, se Tousen ki te aprann li. Sa vle di ke se de nèg ki t ap travay ansanm. Sa k te la avan an fè chemen an pou lòt lan. Menm lè lòt la ale, li konnen travay li te fè an te tèlman byen fèt ke travay la ap kontinye. Desalin kounye a ajoute pa l sou travay lan. Alò, se egzanp lan klè jounen jodi an, gen kèlke moun toujou ki vle fè menm travay sa, travay inite sa. So, kounye a, fò nou kontinye pou nou aksantye sou sa, pou nou montre moun yo ke se ini de mesye sa yo te ini yo. Se pa divize yo te divize. Kesyon de yon moun di mwen menm se Desalin m ap swiv, lòt lan di mwen menm se Tousen. Men, moun sa yo nan manti a tèt yo. Voilà. E n ap kite, ann kite Carole prezante li, paske nan istwa, e Carole, allez-y, Bon, lan, nou gen, pa egzanp, sèten bagay ke Desalin te di tou. Se pa boule tèt sèlman l te di. Li te di tou, nou ta fèt pou nou tout mouri, men pou nou ta mouri pou lalibète. Sa se te yon bèl tèm tou, men yo pa pale l twòp. Se ki vle di, si m ap mouri, tan pou m mouri nan lesklavaj, m prefere mouri lib. Sa se yon lòt bagay. Yo plis grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. Se chante sa yo rele. Ou konprann? Se di, men yon lòt bagay ke l te di, e se te, bagay sa a li te mansyone li, se te le 11 mars. Se a la Crête à Pierrot. Ok? Kote l te di ke Blan yo pral atake nou. Alò, sa m te renmen nan Desalin, se te kòmsi m ta di w, misye konnen, monchè, moun yo e touye yo pral touye m. Anyway, donk, mouri pou m mouri mwen menm, m ap tiye kèlkeswa moun ki vin, ki vin pa respekte. W ap pase sou mwen oubyen m pase sou w. M aksepte, m aksepte sa, nan domèn sa. M aksepte l tou nan domèn sa. Lò m nan lagè, m nan lagè. Lò m nan lagè. Ou konprann? So, pati sa a, se te yon pati kay Desalin ke m te renmen. Se kòmsi li konnen yo ka genyen nou wi sou cheren batay lan, men gen pou genyen, li te gen gwo. Jiska prezan mesye yo fè travay la tou, but yo fè l vèbalman kounye a la, e ou ka gade, ou ka gade Irak, ou ka gade, paske tout se, tout, se menm bagay yo, se, e devan, depi w leve won, m ap detwi w. M ap detwi w. Ebyen. Se menm bagay la wi. Bon, se menm bagay la. Sa k pi fò an, se li k montre prèv li. La rezon ki pi fò. Se sa. Nou pati, wi. Donk, misye te gen de tèm konsa, lè l di konsa, e blan yo ap vin atake nou. Se vle di, l okouran. Se pa ke l pa okouran. Blan yo ap vin atake nou. Men m ap di nou tout ki la. Si gen moun la ki santi ke li pa ka goumen, soti nan mitan m. Tout nèg te gen dwa vire do yo epi Desalin pou kont li, wi. Men, li pran chans. Li kanpe, l di l kanmenm. De twa grenn nèg soti, pi fò rete. Bon, imedyatman ou di sa, lè w di sa, ou kòmsi ou fè moun nan pran konsyans de li menm. E se sa ke nou pa genyen jounen jodi a. Egzakteman. Nou pa genyen yon lidè kòmsi ki pou pran desizyon sa yo. Anpil nan yo menm kòmsi yo plis kwè nan vòlè. Egzakteman. Mete yon seri de pòs kòmsa pou yo vòlè. E se sa nou pèdi. Nan travay sa a. Yo pa t gentan aprann. Yo pa aprann li nan bò Desalin nan. M gen enpresyon nan edikasyon tou ke n ap resevwa, pawòl sa yo, yo pa janm montre nou lekòl. Nou li l wi, nou li yo nan liv lan, men pa bliye nou pa pale lang franse, se an franse n ap etidye. Donk lè nou etidye l nan liv lan, li la nan liv lan, men pandan l nan liv lan, an menm tan, yo pa kòmsi pran ni pou fè istwa. Ou konn wè lè pa egzanp ou gen yon istwa antre nan tèt yon timoun. Pa gen deba, se just Pa gen deba, pa gen liv pou timoun. Te fèt gen liv pou timoun ki vini avèk pòtre jenero sa yo ki montre yon istwa pou timoun. Depi timoun ap grandi, l ap leve a istwa. An Ayiti, kòman nou li? Gen anpil moun ki li. Christophe Colomb dekouvri Ayiti le 5 desanm 1404. Men lè w mande l sa l vle di, li pa ka konprann. M pa konprann si nou sonje Ti Malis. Te gen yon Ti Malis ki te La Pari ti viwolipe, ti lala rape de patate. Epi ou kòmanse fè chante avèk yo. Ou kòmanse fè pwòp chante w. Lè w wè w pa ka kenbe bagay yo, yon pakèt bagay ou pa konprann, epi ou pral fè chante pou chante yo ret nan tèt ou, ou tonbe chante. Chante, paske se majorite lè w ap gade, oh mon Dieu. E m konprann, m konprann bagay teknik chante an, ou konnen melodi fò w kenbe sa w bezwen di an. Se ki vle di lè yon timoun ap Desalin mouri, bon, si w di l repete li kounye an, l pa kapab. Otomatikman l chante l di l. Ou jwenn bagay sa a, ni nan klas tèminal, bon, an Ayiti, depi nou rive nan reto, nèg la di l se yon, ok, li se yon retorisyen oubyen li se yon filozòf. Bon, lè nou rive nan klas tèminal, se menm bagay la. Ap li epi kenbe l pa kè, epi anpil majorite nan men nan nou menm pa konprann. E m gen enpresyon tou, historien nou yo gen menm pwoblèm nan. Kad sa n ap rele kad entèlektyèl la tou, dayè. Paske yo rete sur des recherches déjà faites, kote yo pa fè pwòp devlopman pa yo sou rechèch yo. Pa gen yon diskisyon ki fèt, pa janm gen anyen ki fèt. Bon, mwen menm, kòm mwen menm, m te pase nan sant detid ke Richard li menm toujou ap fawouche m tou. Nan sant detid segondè, m kapab di, te konn genyen de diskisyon ki fèt sou sa. But se pa, li a 50 50, paske sistèm edikasyon an Ayiti, eskolè la an Ayiti, nou kapab di, well, podyab, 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 podyab. Carole, ann avanse avèk Carole, paske m pa vle w dekouraje la, tou non. Non, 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 pa ditou. Ce qui veut dire, bon, sèl bagay ke nou gade, nou pral ba ou de non, de moun ki te travay tou, ke non yo rete dan de non de fanmi ke nou ka rekonèt. Nou te gen Christophe, donk n ap pale Christophe dans le Nord. Nou te gen Romain, nou te gen Bravia You Capois, nou te gen Geffrard, nou te gen Cangé, nou te gen Férou, nou te gen Petit Noël, nou te gen Sans Souci, nou te gen Larose, nou te gen Lamour, nou te gen Desrances, Mesye Desrances. Ce qui veut dire, non sa yo, bon, se te ekip moun ki te travay avèk Dessalines. Sa nou ka di de Dessalines ankò, se ke nou sonje ke nou di ke Dessalines te yon lyetnan. Li te vin lyetnan, ke Toussaint te vin mete li nan rejiman, yon gwoup militè li te genyen ki te apeprè de 10 000 òm. Donk, li te nan rejiman Dessalines, I mean, rejiman Toussaint. Donk, kankou nou di, Toussaint avèk Dessalines, se te pa dè zennmi. Okontrè, yo te travay ansanm. Yo te gen divèjans. Alò, se la pou nou ba yo plis kredi toujou. Wi, paske se sa ki enpòtan. Bon, divèjans yo pa t pèmèt yo goumen, yo goumen avèk ide. Egzak. Men kounye a, nou youn tiye lòt. Se sa. Bon, paske se sa kolon an kite pou nou ke nou pran. Egzakteman. E sa yo, se de bagay, m panse, mwen di moun souvan, gen grenn bagay m pa negosye avèk ou, m pa ka enmi avè w, se Ayiti an. Paske nòmalman, si w ap gade Toussaint Dessalines, se sa egzakteman k ap fèt la. E m gen chans pou m gade McCain avèk Obama toutan. E mesye yo gen divèjans. Wè? Ide yo depaman. Pa konsènan Amerika. Men lè l vini Amerika, peyi yo, Lèzetazini, yo chita, yo chita sou menm tab. E nou sot wè l nan September 11, nou wè mesye yo k ap avanse. M gen chans la pou m gade yo la ankò nan kilè, avanyè, ki jou se jedi, nan yon sware, nan fundraising ki t ap fèt nan Smith Charitable, konsa, pou wè McCain and Obama, ou twouve ke genyen Dessalines and Toussaint Louverture and pami yo. Men sa a, nou menm, nou menm, nou pa pran sa. Lòt bagay tou pou nou eseye gade, nou echwe yon kote, men Toussaint te di yon bagay ke m panse ki trè gran. Se lè l te di ke lè w koupe twon pyebwa a, sa vle di w koupe kò li, men rasin yo, yo pwofon, y a kouri, y a jèmen lòt kote. Ce qui veut dire, yon istwa Lèzetazini, fò nou gade l. Èske se istwa Obama, se pa yon istwa ameriken nwa, non. Se l'histoire du peuple noir. Wè, bon, non, m p ap di l sa a menm, se listwa nou, Ayisyen. Se listwa nou. Se pwodui nou, se Pa ta gen Lèzetazini, se pa ta gen yon Savana san grann bann Ayisyen ki te vin goumen nan Savana. Nou ka ale pli lwen ankò. Pa t ap genyen Lèzetazini jounen jodi an, e nou prè pou nou challenge yo, si pa t genyen yon 1791 pou arive 1801, nou al selebre li nan 1804, lè nou pral fòse Fransè yo, yo menm pou yo vann Louisiana. Louisiana. Paske ki te reprezante nan epòk la, prèske tout Lèzetazini, paske tout manje, epi se pati ki te pi rich ki te genyen. Paske se la baz lan te ye pou kanpe, pou kontinye al lòt kote. Paske san nou menm, yo pa t ap la jounen jodi an. So, si n ap rive nan travay ke tout gwo sipèsta ke nou jwenn nan Hollywood, tout gwo sipèsta ke nou jwenn jounen jodi an, Barack Obama, e li menm jounen jodi an la, ki vini kandida pou demokrat yo, se istwa peyi Dayiti. Paske san Toussaint Louverture, san Jean-Jacques Dessalines, yo pa t ap jwenn chans yo. Paske gen anpil moun ki tande y ap pale jounen jodi an, yo pa antre nan istwa. E genyen tou ki yo pa konprann. Se wòl nou sa, nan, se la e pawòl. Se fè moun yo konprann ke istwa sa a kòmanse lontan. Wè, se fè moun yo konprann pawòl Toussaint Louverture yo, ki kote l soti. Paske travay nou an, li arive fè moun yo pran konsyans Abraham Lincoln. Paske lagè 1865, youn nan pi gwo gè sivil ke Lèzetazini pa janm konnen. Ebyen, se sòti travay ke nou menm ann Ayiti pou n avanse nan chemen sa a pou n di non esklavaj pa ka kontinye. E nou fè l Savana ankò, menm lè ke nou te toujou sou okipasyon. Se sa. Wè, nou avanse. Paske tout travay sa yo, se travay pa nou. Se la a nou pa ka konprann jounen jodi a. Kòman swadizan moun ki di yo konn li, yo konn ekri, pou yo bliye pase yo. Yo bliye Desalin, yo bliye Tousen Louvèti, yo bliye tout bagay. Nou ka konprann, anpil nan yo ap panse kounye a avèk foreclosure. Anpil nan yo ap panse avèk bil pou yo peye. Anpil nan yo menm gen strès tout kalite. Yo pa gen tan, men guess what, pran ti tan pou aprann timoun lakay ou sa k ap pase. Pou di yo egzakteman men kijan Ayiti ye jounen jodi a. E gon lòt bagay nou pa wè nan lari a ankò, Carole. 2 zan de sla, nou te konn wè drapo ayisyen an pi vivan nan lari an. Wè, men kounye a m ap gade, m pa twouve drapo ayisyen an ankò. M pa konnen si nou fè menm remak lan avè m. M te konn wè l nan tout machin. M te konn wè drapo. Ayisyen fè bagay sou emosyon. Li vin disparèt kounye a la, rezon, e paske peyi a, tan pou l bon se desann l ap vin pi desann. Nou sou okipasyon, nou sou sesi. Ankò, nou sot genyen siklòn ki pase nan peyi a, kote imaj nou y ap montre timoun nou yo, yo mete nan kamyon baskile. Imaj yo tèlman ap vini lèd. Alò, timoun nou yo ki te kòmanse jèn yo pa bò isit pou soti, yo antre bak, yo vin pè di kounye a yo se Ayisyen. Alò, se sa ke l enpòtan. Pou menm chalè sa a, m ap mande jèn yo kounye a la, granmoun yo kounye a la, pou yo refè menm bagay la. Ok? Paske lè nou fè sa, nou fè moun yo ki nan peyi a, nou ba yo rezon plis pou yo bliye Desalin. Nou ba yo rezon plis pou yo bliye Desalin. Nou ba yo rezon plis pou yo bliye tout pase sa yo. E yon bagay pou nou konprann, Don Johnson, ki te nan tèt peyi sa a, avan George Washington ke yo bliye jounen jodi a, yo pa janm di l, se paske pandan John Johnson te parèt li menm, pa gen moun ki te ka wè l paske nan moman an, li te poukont li. Ayiti, nou t ap lite toujou pou n te rive kote nou vle rive a. But si l te fèt aprè sa, yo t ap oblije site non l. Jounen jodi a, yo kache istwa. Sa m vle di pa la, ke chak moun k ap tande la maten an, an nou sòti avèk drapo ayisyen ankò, menm lè ke nou sou okipasyon. Se sa. An nou renmen youn ak lòt ankò, menm lè ke nou sou okipasyon. Ou montre w prezan, ou la. An nou montre ke nou prezan. M pa bezwen konnen si w te fè w citizen, si w te fè sesi. Paske nan paspò yo ba ou a, yo di w former Haitian. Sa di yo toujou konnen ke w Ayisyen. Yo konn tras ou. Yo konn tras ou. Yo konn kote w sòti. E ou ka wè travay la la, ki travay ke y ap fè avèk Barack Obama, menm lè l fèt nan lopital la. Yo di misye pa fèt nan lopital sa a. Yo di misye pa gen batistè sisi. Misye se pou li sòti, e pou l al Kenya. Misye al dis. Sa se tras li. Se tras li. An nou mete nou vivan, an nou mete nou prezan, Ayisyen. Vwala. E lòt egzanp tou pou pran, Barack pa janm kanpe yon segonn pou l denye ke papa l se yon Afriken. E se sa k fè valè l tou. Se sa k fè valè l. Lè yo kòmanse piblisite Barack Obama, ki sa w kwè yo fè? Y ap montre w grann li k ap bay ti poul manje, se yon manson poul, y ap montre pèp ameriken an, men desandan w yo wi, men ki jan desandan w pral ye. Y ap montre w ti bale yo, y ap montre w la, se fèy bwa. Ti fèy, egzakteman. Kote yo montre li, demen maten, pwen Obama monte pi wo. Paske, e chak fwa yo te fè de bagay, chak fwa yo atake Barack, nan, kòmsi m ta di w de bagay familyal, epi ou pral wè chif moun k ap vote pou li an ale pi wo. Wè. Sa nou di, sa nou vle la, nou vle rete avèk moun yo pou nou pran konsyans. Menm lè ke nou wè yon seri de imaj k ap vin jwenn nou sòti ann Ayiti. Yo pa favorab ditou, but nou pa ka kache reyalite a. Se sa k fè nou menm nan emisyon sa a, nou eseye di tout sa ke nou ka di avèk respè youn pou lòt, nou pa nan fè voye monte, nou vle pou moun yo konprann. Chak fwa ke ou wè yon seri de imaj tèt anba k ap vin nan peyi a, pran plis konsyans. Se sa. Atis yo, pran plis konsyans. Pa retire kò w pou di w siperyè entèl, entèl pi bon pase w, mwen pi bon pase entèl, entèl pase si. Pale ansanm avèk li la. Paske moman an, se refleksyon. On a avanse avèk pawòl Desalin yo, Carole. Dakò. Ce qui veut dire nou pale de kantite de moun ke Desalin te travay, men nan tout bagay ke yo di de li, gen yo toujou an konsidere ke malgre tout kriyote, tout bagay ke Desalin ta fè ki ta di, men li te yon nèg ki te trè patriyotik, ki te kwè nan travay liberasyon an, e yo di yo ke tout etranje, malgre tout sa ki fin pase an, yo asasinen l, eksetera, men yo di fò nou pa janm bliye ke se Desalin ki vrèman fondatè prensipal de lendepandans de peyi ke nou gen ki rele Ayiti an. Se vle di, malgre tout bagay, wi, men nan papye sa a rete konsi. Si se pa t li menm, nou pa t ap rive gen yon papye endepandans nan men nou. Se vle di sa, se blan yo ki ekri l. Se vle di, se pa nèg nwa sèlman ki ekri l, nèg yo pran ni depi nan papye ki te ekri de Pierre Dessalines, malgre sa mò, malgre sa kriyote, paske misye te yon nèg ki te di tou, malgre bagay li te fè, men yo rekonèt endepandans lan, san li, li te enposib. Li t ap enposib. Donk, nou salye misye. Nou konn di moun yo, nou site non l, nou pa deranje l, paske nou konnen sa fè lontan ke li kite pwoblèm peyi Dayiti, men Ayiti toujou ak pwoblèm. Men nou mande espri li, nou mande padon a tout petèt gran paran nou ki te patisipe d'une certaine façon ou autre, ki ta patisipe nan asasinasyon n, nou mande padon a tout moun sa yo ki te fè krim sa a, e nou mande li leve, padone moun sa yo pou nou ta wè Ayiti derape pou yon lòt jenerasyon, paske lòt jenerasyon an, nou renmen l, nou respekte l pou travay li. Bon, m kwè ke lespri Desalin, lespri Toussaint Louverture, piske n ap pale de yo menm, yo menm yo deja padone tout sa k ap fèt yo la. Paske jiska prezan, depi aprè pasaj mesye sa yo, travay ke yo fè, enben, tout sa ke yo fè, se yo menm ki te travay yo. Nou kapab di ke moun yo, moun ki la yo, Leta an jeneral, yo fè politik avèk Tousen lè yo vle fè l. Yo fè politik avèk Desalin lè yo vle fè sa. E gen anpil lòt moun, Catherine Flon pa egziste. Ok? Se nou ki pale de Catherine Flon. Se nou ki pale Desalin avèk ti mwayen ke nou genyen. Leta, sistèm nan, gouvènmantal la, ebyen, gade, ki kote jounen jodi an, nou ka di Jean-Jacques Dessalines antere? Nou fèk sot di l la. Pa janm gen anyen ki fèt. Pa gen yon mès ki fèt pou kapab pale. Nan katedral de Port-au-Prince, bon, nou konn pozisyon yo deja. Kisa ki fèt chak 17 oktòb? Ebyen, sa ki di li rele tèt li prezidan, nou pa konn si se restavèk yo ye, paske nòmalman yo di sa pou yo fè lè yo dwe fè l. Nou pral depoze yon jèb flè sou kisa? Nan kisa? Ki kote? Ki kote? Pou kisa w pral depoze l? Tout se dezòd, demagoji, simagri, eksetera. Sa n ap fè la, nou mande refleksyon, yon konsyans pou chak moun pran konsyans. Pou chak moun konnen ou dwe travay tou nan sa a. E se sa k fè ke emisyon sa a, bi nou, Carole, se tout Ayisyen an jeneral ki nan dyaspora a, se nou ki zanmi peyi a. Se nou k pa janm lage l malgre van e mare. Malgre nou lwen. Malgre nou lwen, kominikasyon an, teknoloji a fè nou vin pi prè avèk zanmi nou. Nou pale avèk yo souvan. Nou di yo bonswa lè nou vle. Lespri nou dòmi avèk yo chak swa paske nou toujou ap panse avèk yo. O, tèlman se vre, telefòn ou sonnen, ou wè 305, ou wè 347, ou wè, lè w pran, ou panse se yon zanmi k ap rele w kèlkepa oubyen nan lòt peyi, nan lòt state yo. Ayiti cheri k ap rele w paske bagay yo vin pi fasil pou yo. E lè w retounen kòl sa a, li tonbe dwat ann Ayiti. Ou wè, nou ansanm avèk yo. Sa a, m vle, m ta renmen kòmsi nou ini nou. M ta renmen chak moun fè yon gwoup nan zòn kote l soti a. E tankou jan w te di li, pou n gen yon sèl bi, se ede lakay pou nou fè li. Wè, nou voye anpil envitasyon bay zanmi yo. Gen sila ki pran li, ki di, a bon, moun sa yo panse yo ka chanje sa, e nou pral jwe, pran konsyans. E, ok, gen anpil moun ki panse ke, a, Carole panse li menm, e li ka chanje sa. Bon, se vre, gon pati lè yo di l la, tann dat Carole ap chanje, konbyen moun ki pran konsyans? Wè, tann dat n ap pale, mwen menm pa anyen, m vin jwenn tout moun ap pale deja. M antre ladan ni. Men kanmenm nan kantite nou kontinye fè l paske kanmenm nou leve pepinyè. Nou leve pepinyè. Pepinyè yo pa anpil. Men nou leve pepinyè, donk si nou pa t ap fè sa k ap fèt la la, pepinyè yo pa t ap la ditou. Ce qui veut dire, nou t ap rete nan yon kad de tout bagay yo rete menm jan, stab, pa gen yon lòt vwa k ap di le contraire. Donk, m panse li trè enpòtan, se pepinyè yo pou nou fè, paske nou, se chak jou k ap vini, nou menm, se granmoun n ap granmoun, nou prale. Ce qui veut dire, si nou ale, nou ale ak tout lit lan ke n ap mennen an, nou ale epi pa gen pepinyè ki pou pran la relève. Mwen, m toujou di, jou ke m ale, ap gon lòt vwa ki pral tanmen chante. E vwa sa a pral tanmen chante nan menm direksyon. Li p ap oblije chante sou menm kad avèk mwen, li p ap oblije sou menm tenm vokal avèk mwen, li ka petèt chante pi byen pase m, men ap gon lòt vwa k ap tanmen chante k pral kanpe. Donk, ou p ap gon Kawòl, men ou ka gon yon lòt Maria, ou ka gon yon lòt Sizàn, ou ka gon lòt moun, men yon lòt moun ki pral pran direksyon m te ye an, nan spot kote m te ye an. Emeline Michel ap travay ladan l, li kontinye ladan l, genyen plizyè lòt k ap fè. Donk, m ta di ke si m pa t pran chans monte sou sèn nan kòm yon fanm pou kont mwen, Emeline t ap pè fè l. Donk, m pa, lè yo mande m, èske si m ta va p refè karyè mwen, m ta refè l diferamman, mwen di non, m fè anpil pepinyè. Okontrè, pepinyè m yo jodi an depase m. Wè, ou te di sa deja nan yon gala. Ya, pepinyè m yo depase mwen. Paske de lè ou gade Emeline jodi an kòm fanm, li kenbe sèn ni pou kont li. Ce qui veut dire, se sa m t ap fè an 79 lan ke l ap fè, men nan yon lòt epòk bokou pli difisil ke epòk mwen menm mwen t ap fè l an 79 lan. Pli difisil, pli avanse, pli avanse, pli avanse, ki mande plis bagay. Plis mwayen tou dayè. Yes, ki mande plis bagay. Paske li nan yon kontèks kounye an, jèn ke l ap viv yo, jèn ki piblik li yo, se de jèn ki gen tout teknoloji, k ap gade tout gwo atis ki gen gwo lajan nan men yo, ke piblik ap depase, ap depanse 150, 1000 dola pou y achte yon sit. Li l pa genyen piblik k ap depanse kòb, e l oblije ap kenbe konpa pou l ka prezante menm nivo o pwen de vi teknoloji pou l prezante de CD nan nivo sa a, pandan CD l ap vann 10 dola, CD ap vann 35, 45 dola. Donk, se pa une petite affaire. Lè w gade sa yon atis fè pou li build up yon karyè, epi ou jwenn moun k ap eseye kraze tout pase l, tout travay li. Sa a se yon bagay mwen trè mekontan nan kominote ayisyen an lè nou fè li. Paske an reyalite, yon atis ayisyen se pa yon bagay ki fasil. Se yon bagay ki mande anpil travay. Bon, sansibilize moun, konsyantize moun menm, se pa yon bagay ki fasil ditou. Pa ditou. Pa egzanp, lè w pran yon pakèt atis ayisyen ki Ozetazini. Bon, premyèman, nèg yo oblije travay yon lòt dyòb. Pandan ke si gon pwofesè k ap ba yo yon leson pou y al pran kou gita lan, fò yo peye l, e y arive metrize enstriman an, yo arive monte yon òkès, yo gon dyaz, y ap travay avèk dyaz lan. Epi pandan ke y ap travay avèk dyaz lan, ou jwenn lòt atis parèy yo ap kraze travay ke y ap fè an. Se vle di, m panse nou chak gen cham pa nou kòm atis. Chak atis ta sipoze regwoupe yo, fè travay yo epi prezante travay lan bay kominote an. Ou konprann? Ce qui veut dire, ou pa ka eseye pran travay yon konfrè w. Se vle di, se yon konfrè w, se yon moun ki kwè nan menm bagay avè w, li kwè nan mizik, li kwè nan l'art haïtien, li kwè nan la culture haïtienne, epi w se yon atis tou, epi kisa w ap fè? Se kraze w ap kraze l, w ap pale l mal, w ap di de bagay mechan, e souvan de bagay ke ou pa gen prèv de yo. Gen de bagay yon moun di mwen, m chita ak yon moun ki pa menm konnen m se Carole Demesmin, ok? Paske moun nan panse m se yon moun pi aje. An nou wè. Ou konn sa k pase? Sa a tèlman se yon deba ki enteresan, n ap antre l tou nan refleksyon pou nou pale de li menm. Atis, pwoblèm atis lan. Pwoblèm atis lan. Nou ka fè yon bilan de, paske gen moun ki ta renmen konnen karyè w. Yo tande Carole Demesmin an, bon travay yo. An jeneral, nou fè l deja. But li pa janm, fò nou fè l souvan. Nou fè l deja paske nou rankontre avèk, ou konnen sa, nou rankontre, nou pale avèk prèske tout atis ki gen la, ke l te solo, ke l te nan band, whatever, nou rankontre avèk tout. But li enpòtan pou nou pou nou kapab konprann moun sa yo. Valè, respekte valè. Jodi, jounen jodi a, si majorite a te respekte valè, Ebyen, yo pa t ap bliye lanmò Desalin. Yo pa t ap bliye kiyès moun ki Desalin nan. But m pa dekouraje ditou, se sa k fè gen de moun lè y ap pale de mwen menm, ou ap pale, ou di tout sa w vle di, ou fè whatever. Sila ki ede nou konprann limanite, sila ki ba nou chans pou nou sa nou ye la a jounen jodi a, paske li di ke on sèl pitit ke mwen genyen, mwen voye l ba nou, ki antre nan li menm, ebyen, li te ka brize, li te ka kraze, li te ka fè tout bagay avèk pouvwa li. L asepte mouri pou l montre nou soufrans lan. L asepte imilyasyon an pou l montre nou men kiyès ki lòm nan. L asepte pran tout pèn ki ka genyen pou nou menm nou ka vin pli toleran. Paske si nou pa konnen gen lanmò, nou p ap respekte lavi. E se apati de lanmò pou nou respekte lavi, pou nou wè bote lavi. E malgre ke nou konnen gen lanmò, jis gen moun k ap fè konplo, jis gen moun ki vle pike, jis gen moun k ap di anpil de bagay avèk bouch yo, menm lè ke yo konnen ki konsekans bagay lan pral pote. Li ka mennen nan bagay. Alò, se bi refleksyon sa. Se sa ke nou vle. Carole, avan ke nou fini. Bon, nou panse, kankou nou di, sa se bagay ke nou dwe respekte, paske gen yon moun yon lè ki te poze yon kesyon, ki di konsa, dans l'homme, quel est l'organe, ki ògàn nou genyen, ki ògàn ki pi mechan? Mwen di men m pa gon ògàn mechan, tout ògàn mwen yo ap mache. Li di m reflechi, reflechi. E lè m reflechi vrèman, m reyalize lang yon moun se youn nan ògàn ki pi mechan, ki pi vyolan. Paske sa lang ou pale, e avèk lang ou, ou gen de bagay ou kapab di ki tèlman mechan, epi w detwi lavi yon moun. Oubyen ou fè yon lòt moun du tort. Men, Meni, Wè, e la, ou konnen, ki ògàn sa? Ou konnen sa k dwòl ladan li, se ke defwa ou konn fin di yon bagay epi ou pa menm konn sa k pase a, non. Men se sa. Alò, men ou menm se sa k fè ke, e pa bò isi, konspirasi, ou peye anpil e defwa ou ka kondane a vi pou li. Paske lang ou, paske lè w di l, gen de moun ki pral pran, ki pral pran yon kontratak kont ou menm. Exactement. Paske ou gen dwa pa tande moun nan di anyen, but kanmenm li nan wout, l ap vin sou ou, e men ou menm whatever sa k pa konnen an, epi ou pral peye yon po kase. Paske souvan nan kominote nou, sa fèt souvan. Yon Ayisyen ki gen yon pwoblèm, kisa Ayisyen an fè? Pwoblèm nan se pwoblèm pa l wi, li konn trè byen pwoblèm nan. Epi li ba w pran responsablite an pou li. Men ou menm, se bon zanmi w, paske nou renmen fè bagay an lakou. Ou konprann? Se moun entèl mwen ye, m ap pran pozisyon pou entèl. E lè w pran pozisyon, ou pral jwenn moun nan te antò. Epi men ou ki pran pozisyon pou moun sa a, epi moun nan antò, paske sa moun nan te di w lan se pa vre, epi w pran pozisyon, epi tout chay lan vin tonbe sou do w. Alò w pa responsab kòz lan, paske se yon lòt moun ki ba w yon manti, epi ou menm ou pran devan a manti an, epi w pral pran koz lan. Nou fè sa souvan. Ou konnen, n ap kite sa ankò pou yon lòt emisyon, lang. Lang. L'organe fragile. Ebyen, Carole, n ap kanpe a refleksyon, paske refleksyon maten, paske jodi a, se yon jou espesyal, 18 oktòb. Nou di tout Desalinyen yo, anfen, nou salye tout Desalinyen. Nou salye tout sa ki kwè nan Ayiti. Nou salye tout Ayisyen an jeneral ki kenbe istwa peyi an nan kè yo. E se te yon plezi pou mwen pou kite m antre lakay ou jodi an avèk Jean-Jacques Dessalines. E sou dènye nòt sa a, nou pral jwe yon chante ki kapab montre w a ki vrèman, kijan sèten atis wè domèn sa a. Vwala. Mèsi Carole. Mèsi tout moun ki te branche. Rete branche paske aprè sa n ap genyen Ton Malè. Pran konsyans. Pran konsyans. Mèsi anpil. Nan mikwo a, se te zanmi nou SNS. Mikwo 2, Carole Demesmin. Mèsi Richard Beauvais. Mèsi tout moun alawonnbadè ki te branche sou plizyè lòt estasyon radyo. Ebyen, mèsi Baz Konpa. Mèsi tout moun an jeneral. Rete branche. E talè konsa, nou pral pase avèk Tom Malè nan emisyon l ki fèk antre e nan radyo a. Mèsi anpil a tout moun. Kenbe fèm pa lage. Linite tèt ansanm, nou va rive. An nou renmen youn ak lòt. Mèsi anpil. Pran konsyans. pèp, yon sèl peyi, nou pa gen dwa ènmi. Nou t aksepte mouri pou nou te gen yon patri. Sakrifis la te fèt nan tèt ansanm. Epi 200 zan apre, nou te rekoupe fache, nou touye, kraze, brize, ki p ap janm min anyen. Ayiti, manman nou cheri, byen mal kouche, prèt pou l mouri. Se tout zak nou koze ki mete l la. Ann pran konsyans pou nou tout fè lapè. Tete pa janm twò lou pou metrès li. Ann pran konsyans, li poko janm twò ta. Malgre tan fin pase, men nou ka sove l toujou. Se sa nou te fè ansanm ki te fè tout lòt jalou. Kòmsi nou te fè yon dèt nou p ap janm fin peye. Endepandans nou pa nan plat, 200 zan pase sou li, enterè pa peye pou yo sezi li. Nou pa t achte, nou pa t prete, se san nou ki te koule. Anpil kòk mawon te tonbe nan gagè libète. Divizyon detwi tout fyète, dignite ak souvrènte. Ayiti fin pèdi, ann nou bat pou n sove li. Ann pran konsyans pou n di nou tout koupab. Si sa ka rive la, si se nou ki fè sa. Si n kenbe men, n a va leve defi. Ayiti koloni, yon lòt fwa ankò, pa dwe retounen. Nou te ka separe nan gagè libète, tout kòk mawon yo te.